tèt ladan w ye? Kot Batèlmi? M pa tande Sen Batèlmi. Menm katolik, wi, vye katolik ou pa vle a, katolik di l pa bezwen Tade. Ou wè Toma? Oh, bon. Ou wè Toma? Mesye, valè bagay mèt la fè devan Toma pou l ta yon nonm ki gen yon fwa solid. Kote moun isi yo? Gade valè bagay mèt la fè devan Toma. Se nòmal pou Toma ta gen yon fwa solid. Mezanmi, malgre Toma fè tout ministè a nèt avèk mèt la. Mèt la te parèt yon premye fwa, Toma pa t la. Gon disip ki di Toma, Mèt la, Mèt la resisite, li vini, nou wè l. Toma di, a monchè, kote ou fou monchè. Ou konn wè moun mouri leve? A, monchè, non men, non men, e mèt li te ye, li t ap pale, m pa t ka demanti l, kote w ta ka wè yon bagay konsa? Depi lemonn dè monn, ou konn wè moun mouri leve? Toma di, monchè, lè disip la ensiste, Toma di, bon, e wè pou m ta wè. E wè pou m ta wè. Gen de moun isi a, Gen de moun isi a, l ap tann bagay la fin akonpli pou l vin bat bravo kòm spektatè. Pyè se te yon aktè bò Mèt la. Kote nou? Pyè se te yon aktè. Jak se te yon aktè bò Mèt la. Dans le ministère. Jan se te yon aktè. Kote legliz la? Amen. Men ou wè Toma, li manje pen an, li manje pwason, li bwè diven ak mèt la nan nòs Kana. Lè m di w sa, Toma bwè. Men ou konnen nan nòs Kana, diven Jezi fè a te pi gou. Toma bwè. Ou pa bezwen mande. Ou pa vre? Toma tèlman kite sa kòm yon defo, jouk jounen jodi a ou di, ou wè mwen menm? E Sen Toma m ye. E kan m wè. E kan m wè pou m kwè kote w wè mwen. Ah, alors, ou di m, vous êtes des enfants de la lumière. Hein? Oh non. Non, non, sa se pa reyaksyon moun. Gade, 1 Pierre 2, vèsè 9. Li di, Christ vous a appelés des ténèbres à son admirable lumière. Ou tande? Jezi te rele w soti nan tenèb pou vin ki kote? Nan admirab limyè li. Lè Jezi di konsa nan Matye 5, vèsè 14, 16, Vous êtes la lumière du monde la, e l di, Que votre lumière brille ainsi devant tous les hommes. E pa sèlman pou di w se limyè nan bouch non. Se pou moun bò lakay ou lè l ap gade. Di, E! Sèvitè Bondye pra wi. Bon wè, moun ki pi vakabon bò lakay ou a, se pou l rekonèt nan ou, ou se yon sèvitè Bondye. Toutotan payen bò lakay ou a poko temwaye pou l di, a, ou wè kote m ye la? Mwen kote w ye lemond, mwen ye frè m. Men, ou wè madanm sa? Sèvant Bondye wi, sèvant Bondye. Jésus dit que votre lumière brille devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres. Ou tande sa k fè lèzòm ap wè w ap briye a? Lè y a wè bòn zèv ou. E lè sa a, tande, lemond wi, qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Se yo menm ki pral pale de sa. Yo di, a wi, sa se yon sèvitè, y ap glorifye. M ap di yon bagay, n ap fini. Women 13, vèsè 12 a 13, li di konsa, La nuit est avancée, le jour approche. Dépouillons-nous donc des œuvres des ténèbres. Ou konn sa vle depouye? Retire. Si m ta retire tout rad sou mwen, se yon aksyon de depouyman. Retire zèv tenèb ki nan nou an, paske lannuit lan avanse, talè l pral fè jou. Piske l pral fè jou, si w kontinye pratike zèv tenèb, ou pral wont, paske kou l fè jou, ou pa wè lè Adan ak Èv vin fè zèv tenèb la, yo manje fwi a, pi devan, yo wè yo toutouni. Lè limyè a vin parèt, pandan Dye ap vini, li di, Adan, kote w? Li kache. Kouman w fè konnen w kache a? Wi, mwen toutouni. Sa k di w toutouni? Paske Dye se limyè, li pa ka sipòte limyè a k ap vini an.